E Team Tech, kòman nou ye? Reveye nou, reveye nou. Ok, fè m wè nou nan kòmantè a, hashtag Team Tech. Donk, men update nou genyen sou manman ti bebe ke nou konnen bandi Kenskòf te lage nan dife a. Ok, donk dam sa ke nou aprann tou ke jodi an ki arive malerezman kite nou. Ok, donk nou gon ti estrè de yon videyo ki fèk fwite la, ki fèk pran lari, kote ke nou te gon jounalis ki te ansanm avè l ki te prezante nou e Elena Telemaque, ok, kote ke l te vrèman twomatize, debousole, menm jan w wè ke nan presedan videyo ke n fè an, kote ke n te di ke menm pale, ke dam nan pa menm arive pale menm. Ok, li te vrèman a bout souf antanke yon manman. M kwè ke gen plizyè manman la e k ap gade m anba videyo sa. Donk nou kapab konprann sitiyasyon ke li ye an. Li viv bagay la, li wè l devan je l. Donk, menm si w wè dam sa t ap mache, se kò a k te la, men nanm nan a espri a, li gentan vwayaje deja. Donk, pou yon rezon ke nou inyore, ke nou poko gen plis detay sou sa, n ap tann ke Leta ayisyen di yon mo, ok, paske nou aprann ke li te nan men lapolis e ke yo te ba l yon ti kote pou l te fè yon ti repoze l, e ke nan demen maten, an palan de jodi an, ki se samdi an, yo arive, yo jwenn dam nan mouri. Ebyen, jodi an, gen yon jounalis ki te gentan fè yon ti chita pale ansanm avè l. Nou pa gen yon estrè ki vrèman long, men n ap pataje ti bout estrè sa ke nou menm nou genyen ansanm avè w la. Pa bliye, Team Tech nan kòmantè, se nou l ye. Ann nou al tande sa ansanm. Telemaque, jèn manman sa ki te viktim lè yo pran pitit li lage nan dife an prezans li, depi lè a l twomatize. Evenman sa pase nan Kenskòf. Alò 2 bon samariten ke nou p ap montre w vizaj yo la, ki akonpanye l sou moto nan kad asistans, t ap depoze l nan yon pwen kote ke swa ministè kondisyon fanm, swa yon ONG k regle zafè fanm, oubyen yon pwòch fanmi Eliana ki konn Eliana e te kapab pase pran l. Men malerezman pou radyo a la, e radyo a p ap kapab resevwa li nan lè li a, pa gon estrikti pou sa, epi se yon moun ki bezwen asistans. Donk pou rezon sa, bon samariten ki pran l yo pral oblije kondwi li nan komisarya Petyonvil la. Yo te panse avèk meri an, men sètènman nan lè sa a, administrasyon meri a sanse fème. Donk pou plis sirte, pou plis garanti, 2 bon samariten sa yo, m p ap montre nou vizaj li, nan nivo Dèlma 103, e pran l, yo vle akonpanye l, mennen li nan komisarya Petyonvil la. Donk si w ap gade de reyaksyon ke l gen la, ou wè se yon moun ki twomatize pa rapò a emosyon ke li viv. Men w a eskize nou si nou montre w imaj sa ki chokan, men li enpòtan pou nou montre vizaj lan, e pou se yon moun rekonèt. Donk, vwala. E selon jounalis lan, ou di mwen repòtè an, Eliana te gentan fè demach, oubyen moun ki te akonpanye l yo te fè demach pou l te pase nan radyo. Men yo te wè ke li pa t an eta, sitou ke li te bezwen asistans, jan nou tande ke konfrè an di l lan. Donk li ta pa te ka reprezante yon pwoblèm pou yo menm tou, si yo te deside fè ti chita pale sa ansanm avè l. Donk yo te prevwa ale lameri, yo di lameri a p ap yon bon solisyon, donk yo al remèt li nan komisarya Petyonvil la. Donk, e jodi an ki se samdi, pandan m ap fè videyo sa la, ebyen, dam nan arive ateri nan peyi chan san chapo. Donk, nou poko konn koz de desè a. N ap rete konekte ak dosye an pou tout update ki genyen epi nou menm n ap pataje l ansanm avèk nou. Donk, se yon sitiyasyon ki vrèman devaste paske gen anpil moun ki vrèman sa touche, menm sektè levanjil lan, nou gen plizyè pastè ki reyaji tou, ki pale sou sa, yo, bagay yo vrèman grav. Donk an nou al tande kòman pastè yo menm yo t ap preche, yo t ap priye pou Pòtoprens, e yo menm tou yo pale de sa k ap pase jodi a la ki se ki ap fè la une d'actualité kote ke bandi nan Kenskòf lage yon ti bebe apèn on mwa kèlke jou nan yon flanm dife devan manman l ki fè ke jodi an manman an arive jwenn lanmò. Ann nou al gade sa ansanm. Bandi yo al atake moun e dènye kote yo soti tou dènyeman la. Kenskòf. Kenskòf la. Tande byen. Gen yon dam ki gen yon ti bebe nan men l, yon ti bebe blanch. Tande wi. Yon ti bebe tou blanch. Dam nan ap sove, men byeneme tande wi. Tande. Dam nan ap sove ak ti bebe a. Se sèl ti pitit la l pran, li pa pran anyen ankò. Humm. L ap sove a ti pitit la. L al pantan sou yon gwoup bandi. Yo di madam kote w prale? Li di bon, se deplase m ap deplase avèk ti pitit la. Yo di ban nou ti pitit la, ou menm pou kò w ki pou ale. Tande! Tande! Madam nan di, kòman pou m ban nou ti pitit la, kòman pou m ban nou l? Se yon timoun li ye, yon ti bebe li ye. Gen youn nan bandi yo ki rale ti bebe a nan men madanm nan, yo lage l nan boukan dife a. Men byeneme, gade, m ap tande sa sou jounal, e li nan TikTok, li nan YouTube, li sou Facebook. Oh! Li la. Men tande, nèg yo pran ti bebe a, yo lage l nan dife a. Men byeneme, devan je madanm nan, lè madanm nan fini, epi yo di retire kò la, madanm nan ale. Mezanmi, mezanmi gade, gade. Ban m di w, mwen menm, ban m di w, ou wè sa a, m pa konn a kisa on moun te ka konpare sa a. Ou wè sa a depase evènman. Sa a depase evènman. Mesye, si n ta bezwen fè krim, sa ti bebe a gen avè w? On ti bebe, mesye. Bon, si omwen nou ta di nou pran dam nan, men ti pitit la, nou chèche moun nou bay li, nou pran l. Ti pitit la nou touye, ti bebe a, ti inosan an. Oh! Non, mesye. Mesye, gade, sa a p ap rete konsa. Non, sa a p ap rete konsa. Gade, an verite, wi, sa p ap rete konsa, non. An ou konn sa p rete konsa? Se dènye nivo, wi. Se dènye kote ke mechan yo te ka rive. Dènye kote. On ti bebe ki poko gen langaj, ki poko ka di manman, ki poko ka di papa. Li pa gen anyen avè nou, mesye, li pa gen anyen avè nou. Li pa gen anyen avè nou. Bagay la fè anpil tole sou TikTok, anpil tole nan Facebook la, anpil tole nan YouTube la. Bon, kounye a, ban m di nou yon bagay. N ap mete sou sa nou fè. Pòtoprens, se la san prezidan Jovenel koule. Sa ankò, se pa ti koze piti. Leve men w di, Letènèl, chay yo twòp pou Pòtoprens, chay yo twòp. Letènèl, chay yo twòp. Chay yo twòp pou Pòtoprens. Chay yo twòp. Eh! Eh! M te di nou sa! M te di nou sa! Gen moun ki konnen se vant mwen ki te plen. M te pale avè nou. M te di n sa. M te di n sa. M te di nou sa. Toutotan nèg k ap dirije peyi a, yo pa mande Bondye padon, yo pa mande Bondye gras, yo p ap ka fè anyen avèk Izo. M pa t di sa? M pa t di sa? M pa t di sa? M te di yo konsa y ap voye tout kalite inite espesyal ki espesyalize nan domèn, e kòman m te ka di, lagè. Mouche ap vin pi pwisan. Kounye a, mè byeneme, aktyèlman la, se koze anpil ki genyen. Bagay yo depase anpil. Antouka! Antouka, Bondye te voye mesaj bay Izo, li te di Izo, remèt zam, rantre legliz. Men Izo pa tande mesaj la. Bon, li pa chwazi rantre legliz. Leve men nou, nou pral kriye, Letènèl, gras, pitye, mizerikòd pou Pòtoprens. Ha! Men byeneme, men byeneme, se, gade, ou konn sa k pase, gade, leve men. Anman pas ou chita? An ou chita? Chilo. Ou kage kago w? Ou kage? Sa mande chita. Anpil moun ki chita nan foul la wi. Ou chita, chita non. Chita, pa gen pwoblèm, chita. Chita. Sè Dada, leve kanpe. Chita non. Genlè konn kòmsi son ti bagay piti k ap pase la. Bagay piti. Bon, Pòtoprens si gen tout inite espesyal sa yo. Kounye a la, e pa maten an lopital jeneral boule plat la? Yè? Maten an monchè. Ah. Ah. Wi, wi, yè aprè midi, egzakteman, yè. Ok, egzakteman, paske kounye a e nan maten an nou ye. Lopital jeneral, nèg yo boule l poud! Yon jèn gason ki nan katriyèm ane diplomasi, li chita andedan an nan sal de klas, li resevwa yon bal nan tèt, li mouri sou plas. Sa rele bal mawon. Jodi a ankò, M aprann gen yonn ankò ki chita nan sal de klas, li resevwa yon bal menm kote a, nan tèt ankò. Kibò? Pòtoprens. Kibò? Pò. Sa se reyalite. Vin non. M te di w sa wi. M pa t di w penga w met espò sou Pòtoprens, Pòtoprens potko ap bon, m pa t di w sa? Wi, ou te di m sa wi. M prèske pral gen 3 zan isi. Ou te di m Pòtoprens poko ap bon. Ou te di m Pòtoprens poko ap bon. Degaje m, degaje m. Ah, ok, ok. Enben, kounye a, monchè, o, monchè, kounye a la, chak plat manje yo ba w, monchè, ou te dwe pote li ban mwen lakay. Ou te dwe pote plat manje yo ban mwen lakay la, pou m te ba w de twa kiyè pou m pran pi fò. Lajounen m ap reflechi a sa. Kòman m fè isi Gonayiv, donk se vrèman Bondye. Avèk Bondye pase pa ou menm, donk pou te kapab motive m pou m kite Pòtoprens. M pa konn kòman sa t ap ye. Oh, il est là. Ok. Men byeneme, ann leve men nou pou Pòtoprens. Wou! Amen. Pòtoprens. Leve men pou Pòtoprens. Ann ale nou frè Brown, nou pral kriye menm bagay la ankò. Letènèl, gras, pitye, mizerikòd pou Pòtoprens. Amen. Men byeneme, m re dous ankò wi. Se Pòtoprens ki tout pwoblèm peyi Dayiti. Se Pòtoprens peyi a, se Pòtoprens ki pwoblèm peyi a. Se la yo pa ka ini yo, yo pa ka met tèt ansanm, yo pa ka viv tankou frè avèk sè, ou konprann? Leve men, leve men, nan, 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 nan. 1, 2, 3, 4. Letènèl, gras, pitye, mizerikòd pou Pòtoprens. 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 6, Letènèl, gras, pitye, mizerikòd pou Pòtoprens. 7, Letènèl, gras, pitye, mizerikòd pou Pòtoprens. Lave Pòtoprens. Tout sa k pa bon ki anpeche peyi Dayiti mache, depi se Pòtoprens li kache, mete l deyò, mete l deyò. Tout mechan. mechan ki kache nan kapital la pou detwi peyi Dayiti. Letènèl dèzame, leve kanpe, pran rach ou, pran frenn ou, mache, rankontre yo, mete yo deyò. Tout ènmi ki kanpe sou teritwa nasyonal la, ki kache nan Pòtoprens pou peyi a pa debloke. Letènèl dèzame, nou mande w leve kanpe, pran rach ou, kontrekare yo! Alelouya. Tande. Dènye priyè nou pral fè maten an. Tande byen, men kisa l ye. Mè byeneme, tout moun ki konnen ke yo pa gen men yo tranpe nan bagay mal nan peyi an, ou mèt fè priyè sa. Pase m toujou renmen pale bon kreyòl la. M pa t manje pwa, m pap bay lapire. Tande byen wi. Matant Emali nou la? Ok, pwovèb kreyòl la e pa sa? M pa t manje pwa. M pap bay lapire. Ou wè nan sa, pitit mwen pap viktim, m pap viktim. E fò m wè delivrans peyi a. Mwen menm fò m wè avèk je m pastè. Pastè Max, fò m wè avèk je m delivrans peyi a. Paske mwen menm, mwen menm mon frère, m pa patisipe nan krim, nan zak malonèt pou te detwi peyi. Nan detwi peyi a. Ni nan move lajan nan peyi a. M pa patisipe nan okenn vye zak malonèt nan peyi a. Sa vle di mwen menm fò m wè nouvèl Ayiti a, fò m wè l. Amen. Fò m, oh, gad, oh, tann, oh, nouvèl Ayiti a rive wi. Wi. Li rive m di w wi, oh. Jet privé m nan se Ayiti pou m woule l wi. E vre? Oh. Oh. Nouvèl Ayiti a wi, li prè wi. Oh. Alelouya. E vre. Gade. Ou pral fè priyè sa. Pa pile timoun yo non. Men fon ti vire tou piti, fon ti jwe kò w. Fon ti jwe kò w. Se pou di Letènèl, se pou kache m kouvri m. Fò m wè nouvèl Ayiti a, kache m kouvri m. Letènèl dèzame, kache m kouvri m. Pwoteje pitit mwen. Pwoteje frè m yo. Pwoteje inosan yo. Fò m wè nouvèl Ayiti a. Fò m wè sa w ap fè avèk peyi sa. Fò m wè delivrans w ap pote pou peyi sa. Fò m wè l. Woy, fò m wè wout anlè yo. Fò m wè l. Fò m wè delivrans peyi sa. Fò m wè wout sou lanmè yo. Fò m wè l. Fò m wè peyi sa. Fò m wè bèl èpòt Ayiti. Sa l ap devni. Fò m wè l. Bèl inivèsite. Fò m wè l. Fò m wè l wi, fò m wè l. Fò m wè, fò m wè l, fò m wè l, fò m wè l. Fò m wè lòt nasyon k ap mande viza pou yo vin Ayiti. Fò m wè l. Wi. Wi. Lòt nasyon k ap mande viza pou vin Ayiti. Pou vin travay. Fò m wè l wi, fò m wè l. Fò m wè l, fò m wè imigrasyon ayisyen k ap kouri dèyè lòt nasyon tou. Wi, fò m wè l. Alelouya. Fò m wè. Fò m wè l. Fò m wè l. Bay kou bliye pote mak sonje. Wi. N p ap bliye. Mwen m dakò. M p ap bliye.